Ayisyen. Oh, dat sa m ap koze w fò m pa ka poste, vin isit. Sa k pase Dave la? Se nan dènye semèn pou m poste konsa. Mwen talè m ap vini. Dakò. Bon, sa se sa vin fè la granm maten an. Kòman w ye cheri? Mwen anfòm wi. Ki kote w vini bebe? Sa w pou fè m? Se jodi a dènye jou pou gen m avè m. M renmen avè w? Wi, paske ou fè m soufri twòp. Si ou ta renmen avè m, fòk ou ta marye avè m wi. Bon, si se pou m marye, nou ka toujou marye, paske si m renmen w, m ka marye avè w. Ebyen, lè ke w ap marye avè m nan, lè sa w a vin di m, epi tou m ap renmen avè w. Non, ok, pa pwoblèm. Aranje w pita n ap marye. Ebyen, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Mariage, c'est un engagement sacré. Parce que la Bible a dit, quand un homme quittera son père et sa mère pour s'attachera à une femme, alors il est devenu une seule chair. Et juste avant que mwen kòmanse selebre maryaj e mesye Dave avèk madam Dave, gen kèk prensip fòk mwen ban nou l avan, paske m pa ka di nou konsa nou pral viv nan kay pou nou pa gen teyori kòman pou nou viv ansanm. Ou menm, lè ke ou nan kay la, ou sipoze fè manje maten, midi e swa pou bay mari w. E lè ke w ap sot travay, ou sipoze mete ti bout jip sou ou, e jis lè l ap antre, pou l kapab pran feeling nan ou menm, sa vle di pou ba l jof nan kay la. Se sa ki cham ke nèg la p ap ka kite kay la pou l al fè visye deyò. E ou menm, ou nan kay la, ou gen pou al travay, pou fè manje, pou bay fi an kòb pou l fè manje, ou dwe peye tout bil nan kay la. Lè w ap peye tout bil nan kay la, ou pa gen dwa pou di l konsa, pou l pran 5 goud nan kòb pa l, pou l al achte, pou l met nan kay la. Sa se gason visye l ye. On kesyon pase. Ou kwè yo di lè de moun marye yo vin fè yon sèl? Aa, sa w di la a? An, si yon marengwen mòde w nan mouda w, kòmsi e li menm li mòde tou? Se vre, men pastè mesye. O o, non monchè, pa gen bagay sa monchè. Menm bil dlo, se ou menm ki pou peye l nan kay la. Ou marye deja, pas? Men non, m poko marye non. O. Sa k pase? M ap fè yon bagay ki pi senp pou ou. Ah. M ap marye avè l. M ap marye ankò. M ap marye avè l. Non frè mwen, m pa, m gen fiyanse m frè mwen. M ap marye avè l, m p ap marye ankò pas. Si w vle w a marye avè l, m p ap marye ankò. Oh. Enben maryaj la blo wi. Anben pas, sa n ap fè? Mwen menm m gen fiyanse m deja, mwen menm m p ap ka marye non men afò. M gen fiyanse m deja chache yon lòt malandren marye avè l.